Bonjou, bonswa tout moun. Sa pral depann de ki kote ou pral gade videyo a. But nou di w byenveni e nou salye w. E la nou vin di w konsa ke mèsi paske ou pral gade videyo sa pou kapab aprann tèminoloji yo ki anndan mond kripto a. Ann li ansanm avèk mwen epi ann konprann. Moun ki abitye avèk mond kripto a, mo ledger a pwobableman konn abitye wè l. Men moun ki pa abitye nan mond kripto a, ann nou li ansanm. Ledger, deskripsyon ledger. Ledger se yon liv kote itilizatè yo nan rezo blockchain lan ka ekri panse yo. Ledger sa a disponib pou tout moun ki fè pati de rezo kripto monè a. Ledger a anndan endistri kripto a se kòmsi se te yon liv de resansman enfòmasyon. Sa vle di ke depi se moun ki anndan endistri kripto a atravè blockchain gen dwa pou yo kapab ekri sa yo panse anndan liv sa a. Men sa ki pi enpòtan ke nou dwe konnen se ke ledger se yon liv de kontabilite ki anrejistre tout tranzaksyon ki fèt anndan blockchain nan. Alòs, jan mwen toujou di nou an mezanmi, nou kapab moute sou Google, Google mo yo, tèminoloji yo pou n kapab mye konprann e pou n vin envesti nan Bitnou.